k al lekòl ki fè peyi. Se moun k al lekòl k ap reflechi pou peyi. Men malerezman, lekòl ke nou gen la yo, yo p ap fòme nou pou la. Yo p ap fòme nou pou Ayiti. Y ap fòme nou pou yon lòt peyi. Èske nou la? Imajine w m al nan eleksyon. Pou m montre w kòte peyi ap toujou konsa, li pa etone m. Imajine w m rive nan Elemantè 2. Ok? Tout ti pwoblèm ki gen nan zòn mwen, sosyalman, m ede moun yo. Antèman m la. E gon ti wout ki pou fèt, yon ti twou pou bouche, sak siman e mwen. Maryaj m la. M la m ap fè sosyal. M fè Elemantè 2. M prale nan eleksyon pou depite. Pandan ke gon lòt kamarad li menm li fè fakilte l. An prensip, se li k ta sipoze nan palman an kòm depite oubyen senatè. Bon, an verite, e mwen yo chwazi kòm nèg ki fè Elemantè 2. Bon, lè m rive nan palman an, se lè m rive m tande moun ap di, o wi anba a fòk gen deba. An verite, premye fwa m tande mo sa t rele deba a. M pa menm konn sa l vle di. Oke? Sa fè, e nan reyalite a m ye avè w. Malgre m pa konn anyen, yo gon kòb yo mete pou m pran konsiltan, sa di moun ki konnen. Olye m pran moun ki konnen kòm konsiltan m, sa m fè m gen 2 ti kouzen m li menm, se yo m bay kòb la, m di ou menm jere yo la, pa bay peyi k ap regle, pa nou k pa vin chanje peyi a. Ki rezilta w pral jwenn? Non sèlman m fè Elemantè 2, m montre w kote m ale nan eleksyon, yo vote m. Lè yo vote m, m pa gen nivo pou m bay rezilta anba nan palman an. Gon lòt kamarad li menm, li fè Elemantè 1. Piske lè m te nan eleksyon, lè m te nan kanpay, li te kore m. Kisa m fè? Kòm depite oubyen kòm senatè, m fè yo nome l direktè. Lè m fè yo nome l direktè a, ou panse on moun ki gen, ki fè fakilte, ki gen pwofesyon, lè l vin depoze CV l nan biwo nèg sa a, ou panse l pral pran l? Li p ap janm pran l. E se nan boul la. Li pral di, an, m fè elemantè 1, ou menm ou fè fakilte, ou gen lòt pwofesyon, talè lè on moun ap vin la, ou tonbe pale fransè, ou vin fè, ou vin blaze m. Li p ap janm pran w. Ki rezilta bwat sa pral bay? P ap janm. Sa di ke nan konsa w pral jwenn tout enstitisyon yo ap kraze. E lè enstitisyon ap kraze, se paske pa gen moun. Se peyi a k ap kraze.